Santi anpil. M pa ka. Wi, sa gen move zodè. Wi. Li santi anpil. M pa ka pipi. Pipi m se yon pwoblèm. Twalèt m se pwoblèm. Wi, li santi anpil. M pa ka leve l nan figi nou. Eskize m wi dyaspora yo. Eskize m frè Mackenson. Pou m moutre eprèv mwen. Kote m kouche, m pa ka pipi. Lè pou m pipi, se yon traka. Yo mande m pou m fè biopsi. M pa gen rele, m pa gen reponn. E moun k ap lonje lamen ban mwen, ban m ti kiyè manje. M pa konn kòman. Bagay la, bagay la, wouy. Mwen te gen mari, se yon vakabon li ye. Wi, bagay la, bagay la pa bon menm. Li vann tout sa m genyen. Li ba ou depa anndan w? Wi, anndan m. Woy. Ann mete l. M ap di bonjou, bonswa. Men se pa mwen t chita pou m di bonjou, bonswa. E m pa bon, m mete kò m deyò. M konn tande y ap pale de frè Mackenson, men m sot jis Jeremi. E lan bato m vini. Jeremi? Enhen, afè m sot yon kote t rele Dam Mari. Nan Jeremi gen Dam Mari? Wi. An vil Dam Mari. Gen, m ap tann moun y ap di m wi. Èske yo konn kote sa? Jeremi? Dam Mari. Jeremi w sòti? Wi, m sot yon kote t rele Dam Mari. Dam nan fèb wi. Nou poko gen moun ki, yo poko di nou si gen, ou mèt pale, tonton, fè tcheke yon Gatorade avèk yon Malta, oubyen yon Malta. Di di Kris sa, yon Gatorade, tcheke yon Gatorade oubyen yon Malta, fè rapid. Mwen genyen yon maladi ki mete m deyò. Men m konn tande vwazinay ap pale de frè Mackenson, m pa konn moun ki rele frè Mackenson nan. Men lè m ap soufri, m di Jezi, voye yon moun vin di m ki moun kote frè Mackenson rete non souple. M ta al achte lavi m nan kay frè Mackenson, apre Bondye a dyaspora se frè Mackenson. Kounye a yo di m se Mibalè. Mwen mande kote t Mibalè a, m enfòme mande, m enfòme mande, yo di m lè Sou bato ou vini? Sou bato. Jeremi ou sòti? Jeremi m sòti. Kounye a menm, avèk moun lè m te sou de pye minitè m te konn fè zèv, yo ban m kòb machin, kòb bato, m di fò m jwenn frè Mackenson. Depi maten la m pa manje, m santi w sou lay la. Wi, m wè sa. Gon moun ki di, gon moun ki di achte Malta pou ou. M pa bon, mwen di fò m jwenn frè Mackenson jodi a paske mwen fè kansè matris, mwen pa gen moun. Mwen tande pale de frè Mackenson avèk Dyaspora yo. Dyaspora yo. M di jodi a, kantmenm, menm si m dòmi nan lari, m rive nan lari, m mouri, fò m jwenn frè Mackenson. Wi, l sot lwen anpil. Avèk dyaspora yo pou m vin esplike pwoblèm mwen. Ki prèv ou gen pou ou gen kansè matris? Bon, m ap bay san, e l ap fè m mal anpil. Ki kote w ap bay san? Kijan n ka konnen? Bon, eskize m dyaspora yo, eskize m frè Mackenson, eskize m tout antouray ki frè Mackenson yo, m ap moutre nou. Kisa? Kòman l ye. Kisa, kisa, kisa? Kijan, kisa, kòman l ye a? Bon, men kijan l ye. M ap bay san, sa e sa k te sou mwen, sa s on moun ki fè m kado 50 dola. M santi sa mouye sou mwen twòp. M al achte, m al achte sa pou m mete sou mwen. Lè m bay san, m bay san, m bay dlo. Eskize m wi, li santi. Kote, kote, kote? Li santi anpil. M pa ka sa gen move zodè. Wi. Li santi anpil. M pa ka pipi. Pipi m se yon pwoblèm. Twalèt m se pwoblèm. Wi, li santi anpil, m pa ka leve l nan figi nou. Eskize m wi dyaspora yo. Eskize m frè Mackenson. Pou m moutre eprèv mwen. Kote m kouche, m pa ka pipi. Lè pou m pipi, se yon traka. Yo mande m pou m fè biopsi. M pa gen rele, m pa gen reponn. E moun k ap lonje lamen ban mwen, ban m ti kiyè manje. M pa konn kòman. Bagay la, bagay la, wouy. Mwen te gen mari, se yon vakabon li ye. Wi, bagay la, bagay la pa bon menm. Li vann tout sa m genyen. Li ba ou depa anndan w? Wi, anndan m. Woy. Ann mete l anndan pou nou pa pran san. Anndan m. M pa ka pipi, m pa ka twalèt. E soufri m ap soufri. Depi nan mwa desanm, m ap soufri. Koz pòtinite m pa genyen, m kouche yon kote. M ap soufri. Mwen te di jodi a, menm lè m mouri nan lari, fò m jwenn dyaspora yo ak frè Mackenson. Mwen te di jodi a, menm lè m dòmi nan lari, m pa jwenn kote a yon jou, men m konn Bondye ap voye yon moun sou chemen m pou moutre m frè Mackenson. Eskize, eskize. Kontinye vanse. Wi, pa fache non. Non. Ban m yon segonn. M pa kapab. Eskize, pa fache non mezanmi. Di ban m yon segonn. M pa kapab. E fè m, tcheke kontwòl mwen. Fè moun tcheke kontwòl mwen, m pa kapab. Tcheke kontwòl mwen, m pase nan figi m, m pa kapab bagay la. M pa kapab, m pa kapab. Sòti dlo nan figi w? Ban m dlo a. M gen yon sant, m gen yon sant k ap sòti devan m. Devan m. Ok. Sant la. Li te di nou sa depi deyò a. Li te di nou sa depi deyò a. Sant la anndan m wi. Li di se anba l, anba l. Li pa la anpil. Men sant la se anndan nou ye. Wi, anndan l menm. On ti dlo m ankò. E pa bagay la k nan men nan non, se anndan li, se jan l chita, se devan l ki bagay, devan l menm ki bay, k ap bay odè a. Li malad anpil. On kansè matris li ye. Li pa pran konprime, li pa pran anyen. Eskize m anpil, e pa fòt mwen. Mèsi. E pa fòt mwen, eskize, eskize. M pa t ap ka pran odè a. Mwen menm pou kont mwen, m pa ka resevwa l pou kote m kouche, lè dlo a tonbe nan dra m. M pa bezwen. Sa vle di odè a, eskize. Odè a li Se yon dlo k ap sòti anndan w? Wi, li bay dlo, li bay san. Lè l ap bay san, se fyèl koupe. M pa ka sipòte, m endispoze. Se konsa. Rad mwen mete, se etire m sere l yon kote pou moun pa pran odè l. Sa vle di se odè a just ap sòti anndan w? Wi. L ap bay dlo? Wi. Rad m met sou mwen, se etire l depi dlo a tonbe, se sere l yon kote. Yon jou l pa lave l ka leve. M pa bon, dyaspora m yo, frè Mackenson. M pa bon. Yo mande pou m fè biopsi, m pa gen anyen nan men m, se moun k ap ban m ti kiyè bagay. M pa bezwen pale w si e biopsi m ap fè. M pa gen timoun, yo p ap travay, yo p ap fè anyen. Bagay yo pa bon pou mwen. Dyaspora yo souple, fanmi yo. M pa ka respire. M pa kapab. Ou pa gon dra? Mande dam si pa gon dra anndan. Al mande dam si pa gon dra mwen tanpri. Eseye mande. Mande dam si pa gon dra, si pa gon dra. Eskize, eskize anpil, e pa fòt mwen. Hein? Mwen t mèt maladi a m pa ka pran sant li. Se pa ou menm ki ka pran. Ki kon dra pou ou? A kouzin. Ou pat bezwen, depi ou te di moun yo, ou pa ta bezwen mache a yon kilòt a pakèt bagay la, depi ou te di moun yo sa, yo t ap kwè w. Yo a konsekans manman yo prèske kale vè sou pye. Madam, ala lòt dam nan mwen. Paske li pa kapab tou. Leve dam ki avèk la, li pa kapab. Tonton, pran dam ki a, pran dam. Pran, pran, pran pou mwen, pran mwen, pran mwen. Mare lo nan kousi, n ap fè priyè a nan finisman. Li pa kapab. Sa vle di ou panse. Desann chèz li a pou li. Ou panse si ou pa t montre sa moun yo pa t ap kwè? Yo pa t ap kwè paske m pa gen plèt sou mwen, se nan devan m plèt la pete. Yo pa t ap kwè paske Ayisyen an pa bon moun. E sa k fè menm si w ap mouri, Sa ra pou twouve, jwenn yon bon samariten rann ou sèvis, paske Ayisyen an tèlman pa bon moun. Paske m pa gen plèt nan tèt mwen, m pa gen plèt nan tete m, se nan vajen m plèt mwen pete. Tcheke yon dra non, tanpri, tcheke yon dra non. Fò yon bon dra, fò yon bon dra, m pa ka, fò yon bon dra. Yon dra, yon bagay kèlken, n a peye li, yon dra. Mande si pa gen sitwon. Jere mous ou ta bagay sa? Wi, depi desanm m ap soufri konsa frè Mackenson, mwen m pa manje. Sa w te manje jodi a? Anyen, depi maten anyen. Ou pa manje anyen? Non. Ou sot nèt Jeremi? Wi, m ap mouri, met kò m deyò, manje pou m wè si m a viv 2 jou. Paske ba yo ba bon. Paske kalevè. Pa gen kote pou m mete kò m, pa gen anyen nan men m. Si w pa gen anyen nan men w, doktè pa koulè maladi sa yo pa met men sou ou. Ba yo pa bon pou mwen. Pa bon. Mesye tanpri, di nèg yo tcheke yon ti sitwon mwen non tanpri. Tcheke yon ti sitwon tanpri. E ou k te chita la ki fè la mouye konsa? Wi. A pa t la mouye a san? Sa mouye a wi. Tout la kote ou te chita. E la? Wi. Kòman w santi w kounye a? M sot mouye kò m. M santi m lwen wi, men m ap pale. M ap pale a bon samaritèn yo kanmenm. M mouye kò m. M santi m pa bon, men m mouye kò m, men m ap pale a bon samaritèn yo. Ki gen bon lafwa, bon kè. Kòman w santi w mouye kò w? Ou santi dlo ap desann sou ou? Wi. Sa k fè w ap kriye? M santi maladi sa. M pa gen sipò pou m sipòte maladi a. Maladi a grav avè m. M pa gen sipò pou m sipòte. Li grav wi tonton. Si nou fin mande w èk ou n al nan ijans lan. Men Bèna bay men. Kòmsi ou vin sou li? Ba li, ba li pa devan janm ni. Se la l ap sòti. On ti dlo mwen, on ti dlo ankò. Gen sitwon? Banm zoranj, banm zoranj la. Tcheke sitwon mwen. Ou pa tcheke, ou gon fouchèt? Prete nou yon kouto silvouplè. Banm fè bak. Jis pou ba li, mèt son fouchèt ou voye m ka pran sant li. Ban m yon fouchèt, yon fouchèt, men son fouchèt ou pike l mwen. M te gen yon mas wi, m pral di, m genlè pèdi mas la. Ok, pike l nan fouchèt mwen. Pike sa nan fouchèt mwen. Pike, pike l mwen, pike sitwon, pike. Bon, mwen, pike l ban m, ban m pran sant li. sa n ka rele Bèna. N ap mande moun yo pou li, aprè sa pou m al nan ijans lan avè l. M te gen yon telefòn la m pa wè l. Te non. Pase l, non, pase l la mwen. Mwen ba. Ou wè jan m ap swe gade. Wi. Swe. Ann gade pou wè si gen moun k ap ede l. Wi, alo? Alo? Wi, alo? Kòman ke tout Bondye beni w. Wi, ou menm tou. Wi, m ap gade live la, e sa yon ti jan vrèman etone paske m te gen grann mwen, sa m wè w ap fè la li pa piti lwen anyen, paske mwen te gen grann mwen se maladi sa l te fè tou, e jan dam nan ap pale a mwen pa nan plas li men m te gen grann mwen, mwen vrèman konprann li paske li nan yon sitiyasyon ki kritik, ou wè w ap pran sitwon ba li pa piti lwen anyen, e sèlman sa k ap ba w souf pandan w bò kote l la la. Depi w wè l gentan bay dlo a, depi w wè l bay dlo a, dlo a kòmsi pi santi ke lè l bay san. Paske depi w wè l gentan bay dlo a la, sa k ap bon pou soulaje w ou menm pou ekspire kote l la, se sèlman pwòpte l avèk dezenfekte sèlman pou ekspire. Men sitwon li p ap itil ou anyen paske li toujou gen dlo a sou li. Ou wè si se te san, si e te san li te bay la, ou t ap wè ti jan plizoumwen paske san an pa twò santi. Men depi w wè se dlo a li bay la, se fyèl pete. Sa k ap fè w jwenn yon souf la, paske mwen vi vomi, souf w ap jwenn nan, sèl si w te jwenn yon moun ki te pou pwòpte l pou ou, dezenfekte l sèlman. Apre sa, met sitwon, anyen ankò, ou pa ka fè anyen. Se sèlman pwòpte l, chanje l. Men ou ap met sitwon, l p ap itil ou anyen paske m te gen grann mwen, se maladi sa l te fè tou, sa koz manman m soufri anpil e se maladi sa ki touye grann mwen an tou. M pa konn a ki nivo maladi a gentan aji ansanm avè l. Men se yon maladi ki vrèman bagay. Se jan w wè m di w la. Depi w wè dlo a li bay la la, ou p ap ka ekspire kote l la. Mèsi, mèsi anpil. Pa bon menm non, sè m pa bon menm non. Ya, m konprann paske grann mwen, paske lè grann mwen te konsa, tankou lè l bay san, nou yon ti jan konn rete kote. Men depi w wè se dlo l bay, manman m konn fè nou tout la deplase paske nou pa ka ekspire. E li menm tou li konn pa vin pran sant la tou. Paske li menm li konn pa ka menm pran sant li. Se sa k fè li sou yon moun la pou l li mande, li mande anpil, anpil, anpil tretman pou pran swen kò l, si se pa sa. Anben, ban m eseye mande èd pou li. Jeremi l sòti wi. Kote l te chita, kote l te chita la, e pa de bagay non, e pa de, e pa de dlo, e pa de san. Dam nan malad anpil wi. Ya, mwen e konsa grann mwen, se sa k fè m te, m pede rele w. Wi alo. Bonswa Markel. Kòman w ye cheri? Li sou zèl la tande. Mèsi anpil cheri, mèsi anpil. Men nou mande chak moun ki la k ap gade, an nou ede dam nan tanpri. An nou ede dam nan tanpri. An nou ede dam nan tanpri. Ou pa bezwen kriye non, tande. Fon ti leve tèt ou non. Li pa isi non. Nou mande chak moun ki la tanpri, fon jès pou dam nan tanpri. Fè l sou zèl la tanpri. Fè l sou zèl la. Nimewo zèl la se 786 859 64 39. Kachap la pa travay se zèl la k travay. Nimewo zèl la se 786 859 64 39.